Enfòmasyon, medam, mesye, gwo eskandal pete an Repiblik Dominikèn ant Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominiken an, ak yon senatè nan Sena Repiblik Dominikèn nan ki an fonksyon, medam, mesye. Ebyen, senatè sa a pale pou tout grenn Ayisyen e l demontre aklè se Luis Abinader ki vle fè popilarite k ap detwi lapopilasyon ayisyèn pou kapab atire atansyon nasyonalis yo an Repiblik Dominikèn. Donk li avanse plizyè tèz, medam, mesye, m ap pral fè nou, m ap pral li pou nou tekstyèlman e pa la swit m pral fè nou tande vwa senatè sa a ki valorize peyi Dayiti e ki desann prezidan Repiblik Dominiken an ki se Luis Abinader. Senatè a deklare, medam, mesye, gouvèneman Luis Abinader la itilize kriz peyi Dayiti a pou l fè pase popilarite l e l fè kriz sa devni yon kriz transpasyon. Avèk sa, kòm prezidan opòtinis, l ap chache atansyon, l ap chache anekdòt, l ap chache valorize santiman nasyonalis yo nan peyi Repiblik Dominikèn pou l kapab alinye, prezante tèt li kòm pi bon. Li di akoz de sa, sa vin jenere yon politik de iresponsabilite ak vwazen nou Ayiti. Li di ki reprezante linikman asosye komèsyal nou. Sa vin jenere yon politik de iresponsabilite ak vwazen nou Ayiti ki reprezante linik asosye komèsyal nou e ki ban nou yon revni enpòtan nan balans komèsyal la. Medam, mesye, m pa konn si w sezi sa senatè a ap di a la. Donk, ban m fè w tande senatè a li menm ak vwa pa l. Pa la swit, m pral fè w tande, m pral li tekstyèlman pou ou sa Claude Joseph li menm li di e l mete videyo a sou kont li, kont Facebook li pou tout moun wè l. E li apiye tout apwòch sa a senatè a fè nan palman Repiblik Dominikèn. M ap fè w tande senatè a, pa la swit m ap vini avèk tèks Claude Joseph, ansyen premye minis peyi Dayiti. Presidente Abinader ha utilizado la crisis haitiana y ha fomentado la crispación de la relación dominico-haitiana, porque con esto, oportunistamente, lo que se busca es ganar adeptos, exacerbar los sentimientos nacionalistas para alinearlo políticamente. Y eso es ejecutar una política de irresponsabilidad con un vecino como Haití, que representa el único socio con el que tenemos un saldo positivo de la balanza comercial. El gobierno del presidente Abinader ha manejado con un alto componente de populismo la política dominico-haitiana, solo por buscar likes y por buscar mejorar su imagen ante el electorado dominicano, ha comprometido todo lo que ha ocurrido con el vecino país de Haití. Y por eso es la preocupación de los empresarios. Touswit aprè, Claude Joseph pran videyo a li mete l sou kont Facebook li e l di, 1 senatè dominiken ki nou ekspoz objektivman les vraies motivations derrière l'attitude alarmiste de Luis Abinader sur la crise haïtienne. Je n'ai pas prêché dans le désert. Le problème est bien appréhendé de l'autre côté de l'île. On peut profondément aimer son pays sans haïr celui des autres. Claude Joseph deklare pwoblèm nan m te konn apreyande a, ebyen men misye li vin apreyande l trè byen. M pa t konn preche dans le désert. Donk nou dwe renmen senatè sa a epi renmen peyi li. Nou pa dwe rayi senatè a e nou pa dwe rayi lòt moun yo ki gen objektif diferan de sa l ap di a. Donk medam mesye, nou menm nou se yon medya ki la, ki pou pote tout enfòmasyon, ki pou pote tout aktyalite k ap pase e ki gen rapò ak peyi Dayiti. Ou mèt fè nou kredi an. Donk, tande videyo a, medam, mesye, m ta renmen w pataje l. M ta renmen w pataje l, pataje l maksimòm ke w kapab. Pou lemond ka wè videyo sa, medam, mesye. Donk, yon senatè li menm, li mete tout fòs li nan li. Li eksprime l avèk tout rigè, medam, mesye, pou montre w se Luis Abinader ki pwoblèm nan. Pwoblèm ki egziste nan moman yo la ant Ayiti, Repiblik Dominikèn, donk se Luis Abinader ki kreye l, k ap chache popilarite, ki pral nan eleksyon, l ap chache moun, l ap fè popilarite, donk li itilize kriz peyi Dayiti a pou l kapab popilè. Tchaw tchaw, a la pwochèn.